Hey guys! Johnson Napoléon, ankò yon fwa de pli, men youn nan rezon ke m jije ki anpeche antreprenarya avanse an Ayiti. Li rele le protestantisme. Now, anvan w jije m, voye di m, di m mwen inyoran, m pa konnen, fò m fè research mwen bokou plis. Kite m envite w ou menm fè yon bagay tou. Ou chita sou dèryè w pandan 1000 an, w ap fè inaksyon, ou gon bann gwo liv ou li, ou gon bann research ke w fè pou kont ou epi w refize vin mete l deyò pou moun ka tande yo tou. Oubyen, si w entèlektyèl ase, pa joure m inyoran, awogan, m pa fè research, m pa sesi, m pa sela. Di m monchè sa w di m nan pa bon, m on egzanp. Se sa entèlektyèl fè. Kite m di w. Men pwoblèm mwen reyalize avèk le protestantisme et entrepreneuriat. Premye pwoblèm mwen reyalize se ke gen yon sektè nan pwotestantism lan, e sadly enough se li ki plis popilè an Ayiti kounyela a, ki ap preche pou nou aksepte kondisyon nou olye ke nou chanje kondisyon nou. Isiba m satisfè ak yon ti kay mezi byen Jezi ka bay. Mwen pito m lèd mwen la. Papa m genyen anpil byen, anpil lò anlè a, se lè m rive anlè a m ap kontan. So pa konsekan m mèt manje fatra isit kounyela m anfòm paske nan syèl la m ap bagay. Non. Mwen gon Jezi. Jezi pa m nan ke m ap sèvi a se yon Bondye ki renmen chanje kondisyon moun. Se yon Jezi ki rive devan pwi a l jwenn yon fanm ki chaje gason l chanje kondisyon fanm sa. Se yon Jezi gen yon fanm ki touche l epi te gen san sou li, san soti sou li. Se yon Jezi ki gen Zache ki pa t gade bouch moun ki al jwenn Zache kote l ye a sou pye sikomò a, l al lakay Zache, l manje kay Zache, l dòmi kay Zache. M gon Bondye ki chanje kondisyon moun. Yon antreprenarya, yon antreprenè, se yon moun ki ap challenge le statu quo, ki pou kreye richès, vann yon pwodwi, vann yon sèvis ki pou kreye richès pou li menm li chanje kondisyon l. So, pa konsekan, jèn antreprenè an Ayiti, kite m di w, tanpri, rann mwen yon sèvis, pa aksepte kondisyon w ye kounyela a. Challenge the statu quo. E si w jwenn yon pastè k pèmèt li, awoze l, k ap di w fòk ou aksepte jan w ye kounyela a, kite legliz li a. Premye bagay la. Le protestantisme oubyen branch fringe sa a ke m wè k gen an Ayiti popilè ase a, k ap pale w ke ou pa bezwen kontan isit, paske kè kontan w, happiness ou, se nan syèl la li ye. Oh yeah? Enben pou ki rezon Jezi li menm te pran leswen pou l ap fè moun kontan sou latè? Lè l ap geri avèg, lè l ap geri lepre, lè l ap jwenn Zache, tout moun konnen se te yon tax collector, yon nèg k ap kolekte kontribisyon, yon nèg tout moun te rayi nan zòn nan, epi Jezi al jwenn li, l di, piti, aswè a m ap lakay ou. So, jèn antreprenè m yo, kite m di w, if, si jamè ou teste kè kontan piti, If you ever tasted happiness, you will never be the same again. Anvan 40 an m te viv yon vi pou moun. Kounye la, I don't care sa moun panse de mwen. Anvan 40 an m gen 2 bagay ke m pa t janm vrèman konprann, se viv vi m entansyonèlman, pa viv vi m pou moun, epi kontan. Lè w dekouvri kè kontan pitit mwen, w ap fè egzakteman oubyen pi byen ke sa Johnson fè a. Nou gen yon Bondye, n ap sèvi yon Bondye ki bay kè kontan, ki vle w kontan. So, kouman w esplike m yon jèn fanm antreprenè ki al Sendomeng, ki achte yon rafal pwodui, epi k ap kabre gad, ki bèl ti fanm, gad ap mande pou kouche avèk li, k ap peye raketè pou l resi rive antre avèk yon pwodui konsa ann Ayiti pou l ap vann. Epi pou l gen yon nèg ki pa janm travay, epi k ap mache pran pwodui sa yo ba zanmi ak fanmi l. Epi pou yon pastè kanpe l di w ou dwe soumèt a yon nèg konsa. M pa ret kwè Bondye pa m nan t ap mande sa, e mwen menm tou jèn antreprenè fanm ann Ayiti m pa mande w tou pou kosyone yon parese mari oubyen yon boyfriend k ap maltrete w epi k ap pran pwodui w yo k ap bay moun pou granmesi. Yes. Men yon lòt pwoblèm ankò antreprenarya genyen k ap toke kòn avèk pwotestantism ann Ayiti. Nou gon pwoblèm avèk richès. Jèn ayisyen an, anpil nan nou nan legliz mwen, Nèg la fè yon lajan sal. Kòman lajan an oblije sal? Sa k fè l pa ka fè yon lajan pwòp? Li pi gwo, li pi bon, li pi fasil pou yon chamo pase nan yon je zegwi ke yon rich rantre nan wayòm syèl la. Jèn ayisyen m yo, mwen fè yon videyo al gade l pou wè. Je zegwi a, jan w wè pastè w la konn ap di w, e pa je zegwi pou file fil la. Se yon pòt ki te genyen nan mur de Jérusalem. A lepòk, yo te konn ap anvayi Jerizalèm. So, Jerizalèm fè yon bann mi epi li pa t gen gwo baryè. Li gen, si pou w antre a yon chamo, se pou w kite l deyò pòt la paske chamo a p ap ka rantre epi lè w rantre anndan w al regle sa w fè w soti pou lè Women pa t anvayi vil de Jerizalèm. Se pa t yon je zegwi lè Jezi te dekri l la konsa. So, Jezi pa m nan ke m ap sèvi a te chaje avèk moun rich ke l byen avèk li. L antre nan mache a, l wè yon bann nèg k ap bay li kale yo sa k ap fè pou travay. Jezi sitèlman te byen avèk nèg rich, Labib rapòte ke Jozèf ki prete tonm ni pou antere Jezi, se te youn nan nèg rich ki te gen yon gwo vinyard nan zòn nan, nan zòn Gòlgota, nan zòn Jerizalèm. Pyè! Non, bon, m on bagay m ap rakonte w ankò, jèn antreprenè m yo. Jezi pa m nan pa janm byen avèk parese. M vle w konn sa. Bondye pa m nan ke m ap sèvi a. Li pran Pyè ap peche pwason. Prèske tout disip li yo, li pran yo se dèzòm. E misye menm rakonte nou youn nan pi gwo anti-parese. Pwovèb, parabòl, youn nan pi gwo antreprenaryal parabòl, se parabòl talan an. Gon vakabon l bay yon talan, li va di mèt la m pa t vle w fache. Ou te ban m 2 sa sik, mwen menm m konnen m se nèg ki gen gwo san, m pa ta pral anmède moun avèk gwo san mwen, so pa konsekan m kite sak sik ou yo yon kote m klete l. Jezi di gade figi w non salopri. Ban mwen l. So, jèn gason, jèn fanm ayisyèn mwen ki vle antreprenarya pa kite relijyon kokobe w. Sitou pati nan sektè pwotestan k ap vin di w konsa richès pa bon, e ou pa bezwen rich isit, se tout richès ou se nan syèl li ye. Richès mwen pa bon, tout richès mwen se nan syèl li ye epi pastè m ap kondi machin blende, epi mwen menm menm moto m pa ka peye? Oh yeah? Pa fè m sa pastè m yo. Pa fè m sa. Bondye pa m nan. Se yon Bondye ki vle lè w gen yon biznis pou biznis lan pwòp. Se yon Bondye ki vle lè w gen yon biznis moun vin pran sèvis nan men w pou w ba l sèvis pou w pa nan magouy. Jèn antreprenè m yo. E anpil nan legliz nou yo an Ayiti pa ba w egzanp de pwoprete sa a. M ap ba w yon egzanp senp. Lè Jezi fin pran 3 ti pen oubyen 2 ti pwason, m pa sonje egzakteman bagay yo, pou l bay tout foul moun sa yo manje, prèske 12 mil moun, paske yo pa t konte fi ak gason, li òdone moun yo pou yo ranmase every little crumb, an anglè l di tout ti zèkal ki rete atè a. Sa vle di Jezi fin bay 12 mil moun manje, li pa kite yon boutèy jinade atè, li pa kite yon chasè boutèy dlo k te ou te fin bwè atè, li pa kite, li fè tout moun clean espas la. Imajine w pou w pran 12 mil moun epi l fè w netwaye espas la. Kounye la ou antre nan yon seri de ti biznis jèn ayisyen an, sant lan moute nan tounen w. Ou antre nan yon legliz ayisyèn, chaje legliz ayisyèn, devan legliz la chaje po jina, chaje po tenten, chaje fatra devan, epi ou di m konsa w ap priye pou Ayiti chanje pastè. Bagay sa yo anti antreprenarial. So, sektè nan sektè pwotestan an k ap preche anti richès, anti kè kontan, pou aksepte kondisyon w jan l ye a, you wrong. E jèn ayisyen m yo, tanpri pa aksepte sa. Kite m fini. Youn nan pi move egzanp kounye la, sa m jeneralize l. Ou wè lòt yo m enpe kwense li, paske m jije ke se sa nou blèm mwen pou li, m ap jeneralize l. Youn nan pi move egzanp de antreprenarya oubyen de yon bòs ke yon jèn ayisyen pwotestan genyen kounye la an Ayiti, se yon pastè ayisyen. Li pa ka di moun non, ou rive, se swa ou jwenn l ap jere yon òganizasyon, chaje 200, 300 moun ki la, epi l p ap janm peye yo vre. Ah, ou konnen Letènèl ban m yo pou m mete la. No, pas. Bondye te, Jezi te chwazi 12 disip, menm kan l te gen yon foul moun k ap swiv li, li te gen 12. Yo pa peye moun k ap travay pou yo. Ou rive nan yon legliz, ou jwenn legliz la gen sanctuaire a, kote w adore, kote w priye, men w pa wè legliz la gen yon business administration. Yo pa peye bill, yo nan pran priz kouran menm jan avèk fidèl legliz la. So, pastè kite m poze w yon kesyon. Si w pa peye yon moun nan legliz ou, kijan ou menm ou vle pou l gen yon egzanp lè l resi gen yon anplwaye pou l peye anplwaye sa a? Pastè kite m mande w, w ap kondi gwo djip sa a an Ayiti, se legliz la k sipòte w. Men e nèg k ap jwe batri, k ap jwe gita, k ap fè koral chante pou ou a, èske w janm poze l kesyon kijan l peye motosiklèt pou l vin fè repetisyon koral la? E ou menm jenn gason, jenn fi k ap fè tout travay sa yo, kite m di w, ou pa kapab fè volontarya pou tout rès vi w pandansetan pastè sa a pa espere pou w fè pitit anvan w marye. Pastè a menm espere pou w ret vyèj, ou pa ka fè sèks anvan w marye. Kijan w pral marye si w pa gen yon djòb se volontarya w ap fè pou pastè a toutan? So gen yon tan ou dwe fè volontè. Menm Jezi rekonpanse moun k ap travay pou li yo. Bèlmè Pyè te malad. Jezi ale l geri l. Li rekonpanse l. So, si w avèk yon pastè ki pa menm konnen w bezwen yon boutèy dlo lè w ap, jan m wè w ap egzèse koral yo, kite pastè sa a. Mwen di w sa jodi a. Ok? So, it is important ke legliz pran pozisyon paske gen ase egzanp nan Nouvo Testaman de kijan Jezi nou menm n ap swiv la, le christianisme, christianisme vient du mot Christ, n ap swiv la, pran swen moun ki te travay avèk li yo, care pou moun k ap travay avèk li yo, ede moun ki t ap travay avèk li yo kite yon legacy. E Jezi li menm pa t preche yon levanjil tou senpleman pou ret anlè. Menm jan w wè vodou fè nou pè pou nou gen inaksyon, pou nou pa fè aksyon, enben se menm jan tou le protestantisme oubyen yon sektè nan pwotestant an Ayiti a, e sa dwe nòf ki pi gran ki sektè ki bokou pli pwogresis la, itilize lafwa pou yo fè nou rete inaktif. Lafwa fè nou rete anlè. Nou pa bezwen fè anyen sou latè paske lè n mouri n a jwenn li anlè. Epi le vodou fè n rete sou latè, nou fè inaksyon, nou pa ka regle anyen paske si m pran yon bagay jodi a m ap mouri. So, pastè ayisyen m yo ki ap koz anti sa yo osi koupab ke sektè nan vodou a ki ap di ke yo di m se sòsèlri, se pa vodou. M poko janm tande yon nèg ki di m li nan sòsèlri, se pa nan vodou li ye. M poko tande yon pwotestan di m monchè m fè sòsèlri. Anyway, ou osi koupab ke yon vodou oubyen pati sòsèlri a k ap fè jèn ayisyen an pè a. Li lè. Jèn gason ayisyen m yo, nou ap sèvi yon Bondye ki gran. N ap sèvi yon Bondye ki vle ke w challenge the statu quo. Jezi challenge li, l al wè Zache. N ap sèvi yon Bondye ki pa vle ke ou aksepte pou pa kontan. Jezi geri yon bann moun, tout moun sa yo objektif li se fè yo kontan. Parabòl 3 talan se te fè 3 ouvriye kontan ke l te pale de li. N ap sèvi yon Jezi ki vle ke w pwòp. Lè w gen ti biznis ou, se pou l pwòp, se pou l ka sèvi kliyan, se pa lè kliyan vin kote w pou 4 min mare nan fon w. N ap sèvi yon Bondye ki vle ke w gen yon bon egzanp kòm lidè. So si w ap sèvi yon pastè, w ap jwe nan koral legliz, w ap volunteer, w ap fè tout travay epi pastè a poko janm mande w kijan w peye kay ou, kite legliz sa a. Paske anlè a poko janm fè lajan desann pou w peye motosiklèt pou w al nan legliz la. Non pa m ankò se Johnson Napoléon, mwen vle konnen ke w reyisi. Mwen vle konnen ke legliz nou yo kontribiye nan vi w e ou menm pou w kontribiye nan vi legliz nou pou nou gen yon legliz ki avanse e se sa k fè m vin ak ti videyo sa pou ou. Pataje l pou mwen, like paj mwen an, konsa konsa n ap kontan, n ap avanse ansanm. Tchaw tchaw, m renmen w anpil, a pwochen videyo m nan. Mwah!